Pro Studio. It's BMG. M ap ba yo trap nan gòm melanje pap tankou lè m ap konte dala. Rap mwen vin gling m ap klere fake MC nan tankou e Fresh Montana. Swa bliye pa bliye, BMG dinozò sa son pa bliye. Gen kontwòl madanm ou si ou kite m kwaze l m ap tou fè krèy la avèk ou son fwa li ye. Nan sid menm gen kontwòl tout nèg, gen kontwòl ti bredjin e kontwòl bootleg. Pa pran chans atake m sinon blòk m ap blaze w ap gade nan do mwen m toujou gen bèg. Kounya tout nèg valide, se poste sou Facebook epi yo Dexter. M ap fè yo tout goes down paske nan Haitian Mile la mwen m son testè. Nan hood la m fin kale kò m fuck you motherfucker la e brason k ap koule. E tout bitch yo avè m n ap bowling everyday ou ka. Mezanmi, mwen vin nan panyòl, mwen vin chache lavi pou moun yo. M pa janm pran nouvèl yo. Kòm semèn nan la m te sot fè yon ti travay, m chanje nan dola, m pral wè si m voye ba yo la pou m wè, pou yo wè sa pou yo fè. Paske mezanmi, m pa konprann sa m ta fè la a non. Sa k pi rèd la la mezanmi, m pa konn pyès bank isit. M pral soti nan lari a la pou m wè, pou m mande pou m wè si m jwenn yon bank pou m voye ti kòb la ale. Men Bondye pwoteje m wi, paske m pa konnen kòman lari a ye, paske peyi sa a m toujou tande pale de li. Bon, m pral pran lari a mwen la. Mesye silvouplè kote map jwenn yon bank la pou m voye yon kòb Ayiti la? Bon mesye map pale avè nou nou pa ka okipe m bon ki moun nou ye nou menm? Loco, parece ese huevón tiene cuarto. Parece que sí, vamos a atracarlo, vamos a atracarlo. Güey, ve acá. Ve acá. Sa nou di mesye? Pè Leyon sak pase w konsa Pè Leyon? Pè Leyon m konnen Pè Leyon se granmoun se vre Pè Leyon, men depi map vin anwo a la map desann vin rankontre avè w la Pè Leyon m wè figi w defigire nan men m Pè Leyon, m pa konn sak pase w Pè Leyon sak pase w konsa Pè Leyon? Monchè, m gen pwoblèm. M tèlman santi m sote la a, m pa kapab kanpe pou m pale ansanm avè w. Konsa Pè Leyon? Enben Pè Leyon, fon ti vin fon ti chita non Pè Leyon. Monchè Pè Lamou, sa w konnen k pase? Ou konnen valè mizè m pase pou m fè yon ti kòb. M fè yon pakèt tan san m pa travay. M pa janm pran nouvèl fanmi yo. Kounye a m degaje m resi travay, m fè ti kòb la, m al chanje l an dola. Kounye a m al chache yon bank pou m voye l ale, men ou konnen m pa konn pyès bank isit nan Panyòl. Kounye a m jwenn de jenn gason, m pa konnen si se dominiken, kòm m pa tande sa y ap di a, m pa konn ki lang yo pale. Lè m ap mande yo, ki kote k gen bank anwo isi a la? Yo di m, yo pa di m anyen, paske m wè yo nèke ret konsa, yo pran zam, m pa konn yon pòsyon bagay m wè ki kobi, yo pran yo rale sou mwen, yo tire kòb la sou mwen. Kounye a m pa konn sa pou m fè. Fanmi yo, m pa janm tande nouvèl yo, m pa konn si yo anlè, si yo atè. Monchè, Pè Lamou, e ou k konnen sa w te ka fè pou mwen la a wi. Kounye a la, yo pran tout sa ki sou ou. Jan travay nan panyòl di, Pè Leyon, pou nèg yo jwenn mwayen pou yo fè w kalite bagay sa a, Pè Leyon. Pè Leyon, n ap rankontre a nèg yo, w ap jwenn kòb la, Pè Leyon. Pase mwen menm, m ap rankontre avè yo. M pa rankontre avè yo nan Bondye, m m ap rankontre avè yo nan Jezi Kris, Pè Leyon. Vrè Pè Lamou, ou ka fè sa? M ap ba yo leson an. Pè Leyon, w ap moute jwenn mwen anwo, anwo anba lakay la. Pè Leyon, w ap jwenn mwen la, m ap rankontre a nèg yo. M ap fè yon bagay, Pè Leyon, pou ou, w ap rankontre a nèg yo. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. A wi, nou te bèl. Èske n ap ka refè l? Sonje anpil koulè. Sa fè nou pèdi bonè. A wi, nou te bèl. Èske n ap ka refè l? Sonje anpil koulè.